Se sèl sa, ankèt sa yo pa ka abouti. Men ankèt nèg ULCC a pou al chèche 1 milyon goud nan men Pierre Espérance, paske Pierre Espérance ap denonse masak Lasalin, Pierre Espérance ap denonse alye sur pouvwa nan Bèlè a, Babekyou. Donk, misye pi enpòtan pou l abouti ankèt sa yo ke krim finansye ki ale sou dè milyon e dè milyon de dola ameriken. Se sa w ofri kòm jistis. Mwen m p ap fè pwosè w paske m pa t janm te gen konfyans nan rejim ou an ki ka enstore yon rejim de dwa an Ayiti. M pa met tèt mwen, m pa t janm fè tèt mwen ilizyon sa. Men sof ke m konnen, antanke moun ki pa avi, ou gen pou pa chèf ankò. Donk kounye a, ou pral bezwen yon tribinal. Paske nan zòn kote w rete a, gon moun ki gen dwa vin monte sou mi lakay ou. Mentnan kounye a, kijan pou fè l? Ou pa ka pran zam ou pou fiziye l. Se lapolis pou rele. Lè sa a, polisye w t ap pase nan betiz la, ke w di w ap bay mwayen pou fonksyone, ke w di w ap fè iks, w ap fè zèd, nou pa janm ka regilarize kesyon grad pou yo. Yo pa genyen de privilèj sosyo. N ap pase yo nan rizib, fè yo mache dèyè nou avèk pil zam pou ba n sekirite. Enben, lè w pa chèf ankò, lè yon moun vin fè w agresyon, vin agrese w lakay ou, l agrese madanm ou oubyen pitit ou, kiyès ou pral rele? Se patwouy polis sa a. Men patwouy polis sa a, si nèg yo gen rankin, ou nan kouri wi. Si w gen yon ti tè nan peyi w, o, e pa nou vin pale la a? Si moun yo nan kouri, epi yo kouri sou tè w, ou gen yon vye bout tè nan peyi w, epi yon moun monte sou li, ou pa chèf ankò, sa w pral fè? W ap bezwen lajistis la, w ap bezwen yon komisè gouvènman. Li pa pral pran w antan, li pa pral pran w antanke ansyen prezidan, l ap pran w antanke sitwayen. L ap pran w antanke sitwayen, sa vle di kisa? Sa vle di se yon sitwayen ki bezwen jistis. Lefètke pakè yo, ou te fè yo fonksyone tankou yon boutik, ou fè pakè yo fonksyone tankou yon pil fatra. Jodi a, pa gen yon bon òdinatè anndan pakè yo. Pa genyen entènèt. E anpil ladan yo sètèn fwa lè pa gen kouran, yo pa ka fonksyone. Se sa w bay kòm jistis la wi. Paske w kite l konsa, pou komisè gouvènman an vilnerab, pou l pa gen anyen de konkrè ke l ka fè sinon fè travay pa w lè w bezwen pèsekite yon moun. Kounye a w pral di m pran lapati pou moun. An maintes okazyon lè m fè yon pale avèk ou, prezidan de la repiblik, ou montre m ke se nèg kouran yo ki fè w, ki ba w pwoblèm. M sonje dènye konvèsasyon m te gen avè w nan peyi lòk, ou di mwen Yvner, kèlkanswa ti kòb k antre a, sa vle di nenpòt ti resèt k antre, otomatikman yo peye nèg kouran yo avè l. E se vre, se yon verite w t ap ban m. Paske nèg yo bay kouran, otomatikman mwa a rive, fò yo peye yo. Donk nenpòt ti resèt k antre, yo pa menm bezwen pale ak minis finans lan, brh konnen pou l transfere kòb nèg yo ba yo. Ou te di m w ap rezoud pwoblèm sa. Men, jodi a, nou nan total blakawout. Dènye fwa nou pale la, ou toujou kenbe kesyon kouran, men fò w wè gon jwèt nan bagay la. Se paske w pa ranfòse sistèm jistis ou a ki fè gen tout pwoblèm sa yo. Nèg la konnen, menm si l ap fè yon bagay ki pa sa, ou se prezidan de la repiblik, ou p ap janm jwenn yon jij ki ede w rezoud sa, paske nan kondisyon w mete jij yo pou yo travay, yo p ap janm ka bay jistis. Yo nan twòp malpwòprete. Sa vle di, yon kote ki gen rat, ki gen ravèt, ki gen pinèz, ki gen marengwen, ki pa gen dlo, ki pa gen kouran, ki pa gen òdinatè, ki pa gen entènèt, an 2020, ou pa kapab konte gwo pwojè sou yo. Jodi a, menm jan w ap al vizite de bagay ki pa gen okenn sans, Meyè bagay ou gen pou fè kòm prezidan de la repiblik, m poko vin sou PM nan, sou ou m ye la jodi a. Al vizite anba a kote komisè gouvènman k ap arete moun nan pou wè. Ki ka arete sitwayen ki pi piti a, a sitwayen ki pi gwo a. Paske se yon gwo chèf li ye, komisè gouvènman. Al gade si se pa machin li an ki pi pwòp li monte. Kou l desann machin nan, li desann nan labou Kwabosal ou te konnen lè w te timoun ke mwen, paske nou prèske gen menm laj. Lè lapli tonbe w al nan Kwabosal la, gen yon labou nwa. W ap mete pye w, e sa k fè anpil moun te konn achte gwo bòt kawotchou yo pou met nan pye yo, pwobableman ou kab te gen youn. Enben, lè komisè gouvènman an Pòtoprens lan desann bèl machin ou ba li blende avèk pil nèg, kagoul, zam etsetera, radòt sa yo, lè l antre nan biwo l, se nan yon depo l antre. E pa nenpòt ki depo non, se pa yon depo diri non, yon depo chabon. Jodi a, minis jistis ki rele Lucmane Delille, ki te komisè gouvènman nan eta m ap pale yo, nan eta m ap pale yo, li te komisè gouvènman nan pakè eta m ap pale la yo. E sa m ap di la, m pran Pòtoprens, m pa bezwen di w si m ap dekri Pòtoprens nan eta sa, m pa bezwen di w pou lòt jiridiksyon yo ki nan lòt vil yo. Jodi a, si Lucmane Delille mande direksyon afè jiridik nan ministè a, travay sou tèl dosye pou mwen, dosye Brandt, yo di k malad pa egzanp, antre sou sistèm nan, gade pou wè, nada. Menm yon bon sit entènèt ministè a pa genyen. Si l genyen, enfòmasyon yo pa update. Vwa pou pakè a ta gen yon sit entènèt pou fanmi yon moun ki nan prizon, ki New York, epi l bezwen konnen case sa, ka sa ki devan lajistis la, enben, ki kote l ka ale pou l ta monte sou sit ministè a, oubyen l monte sou sit pakè a, oubyen l monte sou sit bay dwayen anba a, tribinal premyè enstans lan, epi li gen nimewo dosye a l antre l, epi yo di men nan ki faz dosye a ye. Nou pa rive fè sa non mesye an 2020. Nou tout di nou t al lekòl, nou tout di nou se chèf. Nou di nou se chèf. M p ap janm bliye Renan Libérus, ni Guichard Doré. Jamè! M p ap bliye nou. Nou pase anndan inivèsite, m pase tou. Kòmsi, jodi a an 2020, ann di nou pran l an 2017, nou gen 3 zan. Ann di nou pran l an 2016, nou gen 4 an. Paske m wè se plis dat n ap konte 2021 oubyen 2022. Pou n fè kisa? Se sa m bezwen nou kwè. Kòmsi jodi a, Renald Libérus, madanm ou oubyen pitit ou ap fè yon rechèch sou yon moun ki nan prizon an Ayiti. Pa egzanp, madanm ou te gen yon zanmi l, yo di l li nan prizon Ayiti. Yo ba l nimewo dosye a, l pa kab antre pandan l sou òdinatè an Frans lan pou l gade nan ki faz dosye a ye, li p ap antre nan sekrè enstriksyon. Men l ap gade, yo di, a, prizonye sa nan prizon, moun sa nan prizon toujou, li gen pou l parèt devan jij li tèl lè, tèl lè. Ou pa ta santi w alèz pou y ap fè sa sou Ayiti? Nou pa bay gouvènman an konsèy sa yo menm? Lucmane Delille k ap betize pran pòz polisye ap mache nan lari a. Monte sou òdinatè w nan biwo w nan ministè a, di m tèl dosye nan ki faz li ye. Prizon Akayè, Konbyen moun li genyen se bon moun kap vin ak yon vye fèy papye tou sal avèk yon stilo pou yo ba ou vin di w a e minis men konbyen moun ki genyen monte sou òdinatè w chèche l nap viv nan yon mond de teknoloji yon mond kote tout moun ap fè efò epi nou menm nou rete akayik nou rete dèyè se pa paske nou pa konnen e sa pou nou fè non paske nou se de mètdam. Paske n se de moun ki viv de sistèm fouti a. Paske n se de moun nou bezwen pou n parèt chèf la. Nou bezwen lè nou gon moun pa nou ki tonbe nan sa k pa sa, pou n rele komisè gouvènman an sou kote pou n di l monchè fè tèl bagay pou nou, de tèl fason ke pou dosye yo pèdi, pou dosye yo rat manje yo, tankou gen polisye konn mouri yo mete yo nan mòg, epi rat ap manje ti kal pa ti kal polisye yo. Se sa nou bezwen fè. Mwen konnen pou sa k fè nou pa modènize sistèm nan. Jodi a, ou p ap kapab jwenn okenn, ou ka prèske pa jwenn dosye sou Jean Dominique ankò, paske aprè 20 tan, se la nou te bezwen rive. pou yo pa jwenn ankò. Vladimir Legayen p ap jwenn. Donk, si 20 tan a Jean Dominique nou trennen, anyen pa bay, kòmsi sa pa enterese pèsonn. Vladimir Legagneur, anyen. Pétion, ankò mwens, se 1 an sèlman l genyen. Kounye a n ap di, bon, 20 tan poko jwenn epi pou m vin wè 1 an. Paske sa ale nan sans nou. Pou lè nou bezwen itilize Kris la, lè n bezwen itilize Izo, nou bezwen, kòman lòt la rele ankò a, bay 100 jou a, oubyen Edma, oubyen Odma jan n rele l la, Nou fè ekspre nou kite jistis la jan l ye a, pou lè nou bezwen moun sa yo pou al fè krim pou nou, pou y al fè l, epi lè yo di, a, e si yo arete m? Nou di konbyen moun ou wè yo touye, konbyen moun nou touye deja nou wè arete moun? Lè yo arete moun yo nou pa lage? Nou rasire bandi yo. Nou rasire yo pou sa y ap fè a, pou yo fè l byen. M pa etone pou jan entènèt la ap pase maten an paske m te deja konnen sa. M te deja konn sa, li p ap janm ka rezoud afè entènèt la nan peyi a paske RSF pa gen dwa pale pou moun tande, RSF pa gen dwa li menm. Paske m pa gwo radyo, m pa anyen, s on ti piti m ye, s on ti ivnè kisa m gen pou lè maten gen tout moun ki gen emisyon,